an, ban m makout mwen, an, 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 ban m makout mwen, woy, ban m makout, nèboule m ban m makout mwen. Hello guys, welcome back to my channel. This is this Miss Carmel. Mezanmi, bon, m vin ba nou yon ti konsèy la, jodi a la. M wè jan peyi Dayiti ap mache la, bagay yo pa bon. Pou mwen menm, Bondye tande m, pito se yon kout makout m ta pran la, paske mwen menm, m genlè te pi renmen makout wi, paske sa k fè sa, lè makout te la, bagay sa yo pa t la. M konnen gen anpil moun ki pral rayi m, demokrasi, demokrasi, men demokrasi krèk sa yo, m pa wè anyen yo itil non. Depi demokrasi nannan sa yo vin la, se moun y ap touye, se sesi y ap fè, se la fè. Bon, mwen menm, si m te ka jwenn yon ti makout, m ta kontan. Paske mwen menm sou jenerasyon pa m nan, m pa t konnen tout detay sa yo mwen menm. M pa t konnen yo. Moun pa t konn ap tiye moun vivan konsa, kraze moun, pakèt jèn timoun y ap tiye. M pa di sou Jean Claude pa t gen moun, pa t gen moun ki te konn mouri non. Men jan nou menm kouman bagay la rele demokakrèk sa nou mete nan peyi a ki pou fè peyi a eta sa jodi a la. Kounye a moun pa ka mache nan peyi a. Dènye jèn fi yo fin mouri. Moun yo pa ka mache. Mwen menm pou mwen menm, si se te mwen menm, m t ap fè yon chwa yon makout. Se e de fason m t ap bay. Se swa m ta bay ameriken li, oubyen ameriken ta okipe l, oubyen m ta pran yon kout makout. Si se yon makout, m ta desann m al vote. Men nou menm bann vòlè, bann vòlè pouvwa. E sa k fè nou touye mouche a la a. Nou touye li dekwa pou nou ka vin pran pouvwa. Men pitit mwen, nè kraze m, Jovenel ap tounen yon grenn, bon m di w, li te di l ap kole nan gwòj nou, li mouri, men w pa konn nan ki fason ke l ap kole nan gwòj nou. L ap kole nan gwòj nou, l ap kole nan pwèl madanm nou, l ap kole nan pwèl pitit nou. Bondye tande m, bon m di w, bagay sa ap kaye nan listwa. Ap gen yon bèl istwa Dayiti avèk nou. Paske nou anraje twòp. Mwen menm, anmwey, ban m makout mwen. Woy, ban m makout, tonnè kraze m, ban m makout mwen. Woy, ban m makout mwen. Anmwey, ban m makout mwen. Anhan, ban m makout mwen. Anhan, ban m makout mwen. Anhan, an, ban m makout mwen. Woy, ban m makout. Nèboule m, ban m makout mwen. Woy, ban m makout. Tonnè kraze m, ban m makout mwen. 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 Anhan, ban m makout mwen. Mwen menm se makout m bezwen. Si lè makout te la, nou pa ta ka fè malpwòpte sa nou fè a. Al antre sou pouvwa, ale pran prezidan, al kraze zo l konsa. Se makout, yon kout makout pou yo ba nou, fout nou manje, epi ba nou baton nan mounda nou. Nou t ap bouke fè zenglendo. Si se te Duvalier ki te la, nou t ap konn jòj. Li t ap fout tire nou tout, epi li t ap fè peyi a mache nòmalman. E paske se pa Duvalier ki la, nou pran yon demokakrèk ki vini la, depi nou anba demokakrèk sa, monchè, peyi a mal mache. Se konsa ke m te vin fè videyo sa, se sou sa m t ap pale de makout. Paske nan jenerasyon pa m nan, m pa t konn tande malpwòpte sa yo. Bagay santi kaka sa yo, m pa t konn tande yo. Ok? Se te yon plezi. Pase yon bon moman. Abòne avèk chanèl la, share videyo a avèk yon zanmi nou, avèk yon fanmi nou. Se te yon plezi. N a tande ankò nan yon lòt videyo.